pa wè ton Papi la. Kote li ye? Fò m rele l pou m konn kote l ap pase. Se pa dat li di m l ap vin la non. Alo cheri. Wi papi. Bebe. Mezanmi papi dat ou mete m chita la kote w ye? Men m prèske rive cheri. Prèske rive ou prèske rive menm tèt ou m pa wè non. Pa enkyete w cheri m tou pre a. Ok m ap tann ou. Misye pral kraze peyi a. Kote jwè foutbòl sa prale? A pa e kote m nan vin chita a? M vin jwe nan kè w cheri. On mal pati jenòm. Ou pa la fanm nan l ap feste. Antoulèka bebe met nimewo sou sa manmi. Sa gen la? Ti ede m pèse sa kote m pral avè l. Vin fè dwèt mwen fè mal. Met nimewo. Bebe on bagay m achte chè. M redi pou sa wi. Redi kot pou sa w redi a la? M pa kwè l vo 400 dola. Ah se bagay w ap kote m nan. Kraze. Figi tout sa e mennaj mwen k fè sa. E pa dat m ap ret tann li la non. Bebe, matematikman palan, m gon lanmou 4 pa 4 pou ou nan kè m cheri. Serye wi. Sa m te a pa ret ladan l. Bo gason tankou m. Bebe, bagay chè wi. Bagay chè wi. Bagay kowonaviris sa tout kote m ta gon mari m met sa jwe. E chè, e retire kò sou tifi a tande. M pa konprann. Sa gen la? M pa konprann. Ki endividi sa? On moun fou cheri. Depi de tout sa yo menm ki fè sa. Vin fè moun fou pale avè m, ranse avè m. Bon nèg la, on moun fou nèg la chita bò kote w la konsa? Kote m konn jwenn nonm nan? Kiyès ki moun fou a Madji? Oh. Kot misye soti? Kote m pran la? Chè nou pa ka pale avèk jan de moun sa yo. Pa nan nivo nou. Ann ale. Ann ale tande bebe. M pa ta jwenn wòch la. Li pa ta kraze l. On machin a kraze nou deyò a tande. On machin a kraze nou deyò a. Kèt mal di wi. Kèt. Non kòm m renmen fanm nan. M ap menm ke makoza zonbi an. Sa m fè pou li?